000 dola chemiz sou li. Men la m bat nèg yo. Jimmy Danger gen 13 000 dola chemiz sou li. A vye Guy Wewe moun sal, map gade Guy Wewe la, Guy Wewe on vye vès tèt anba sou li, vye vès misye pran nan Goodwill, e map gade Carel on vye nan men Jimmy avèk Dadou, nan sak rele frechè, map mèt di sa w vle, Dadou di w Jimmy Danger ye. Nan nèg kap fè show la, ki fre k toujou bèl, Li rele Dadou di w Jimmy Danger. Bon, ok, e dosye sa a, e m ap tounen avè l talè konsa, e yo rele m Jimmy Danger, la kite m jere moun k ap peye bil show a, paske la fwa bil yo peye, 18 pyès kay, bon jwèt atis. 18 pyès kay, fò yo peye. Paske tout chèlbè m ap fè a la, e kòb m gen. Tout chèlbè madanm m ap cheri doudou, yon bèl fanm konsa, yon bèl fanm, e wè, yon bèl fanm konsa w pa bay anyen w gen fanm. Sa vle di tout cheri avè w cheri m nan la, paske m kapot yon bagay nan kay la. Tout yon cheri madanm avè w cheri m nan la, oh baby ou manje, non. Madanm m ap text mwen, cheri kisa m kite pou aprè show a. An e vre, si m pa t ap regle anyen m t ap fè sa. An e di wè si m tounen kite epav la, li k leve la kouche, pa regle anyen. Lè l gon pwoblèm m pa ka kanpe. M t ap gen fanm. Yo t ap manje manje m, yo t ap grate grate m, epi vakabon ap ri m monchè. Ou nan kay ou pa itil anyen, ou pa itil anyen, chita dòmi vale, ou konn sa m di w visye. Epi gen anpil nèg nan kay k ap manje rès manje pitit fi yo. Anpil nèg, gen anpil mizisyen ak plaza fanm nan kay gen 2 timoun. Nèg yo konn manje rès manje timoun yo. Nèg yo konn manje rès manje timoun. Li bonè toujou. E pa de koze k pral gen jodi a. Nou la pou 9 è. Mete granmoun sou nou. E sa vle di tout moun k ap peye bil cho a la, moun k ap peye bil cho a. Li bonè toujou, yo rele m Jimmy Danger. E la, nou va men cho peyi a. E tande m tande gen cho. Men cho peyi a. E tande m tande gen cho. E mwen k di cho isi. M la pou 2080. Si yon nèg pa dakò, bwè pwazon. Cho sa la pou 2080. Si yon nèg pa dakò, bwè pwazon. Oubyen al pale avèk ogou je wouj. Oubyen al pale ak tèt mò m nan, paske mwen, m bwè kleren nan tèt mò kounya. Non sa klè. M pa nèg ki dyab, m pral vin di nou m dyab an kachèt. E grenn nèg ki dyab ki di l dyab. M pa nan bagay kachèt, m dyab mwen menm. E grenn nèg k ap fè cho la ki dyab. Kounya m bwè kleren m nan tèt mò. Nan tèt mò m bwè kleren m kounya. M pa bwè kleren nan bagay ankò. M bwè kleren m nan tèt mò m. Tèt mò m la nan studio m la. Ann vanse la moun k ap peye bil yo. E www.lundidous.com cheri. Ouvè kò w kale kò w gen cho. Ay moun ki peye cho a byen. Lundi 12 ouvè kò w kale kò w. E ou menm ki vle fè achte savon gwo an detay, ou menm k ap fè bèl ti fè ti po swa, fè ti po bèl. E solisyon se Lundi 12. E pou nèg ki pa gen bann yo tou, e solisyon se Lady Douce. Sa vle di sa k ap fèt la la mesye, e se to a live. Rele yon fanmi, rele yon zanmi, di to a live paske gen koze. E nou pral chèche lè ou show a la, 6 è pou 9 è. Flat. Ay mwen k gen cho mesye. 6 pou 8 la twò piti. 6 pou 8 la twò piti pou mwen. E mwen k gen cho isi mesye. John Terry Smith wi pitit gason mwen. Greg promo Instagram. Ay pitit gason m yo ye, pitit gason m. E pa bliye ou menm ki vle fè po bèl, e ou menm ki k ap chache yon kote pou fè po bèl. E Lady Douce li ye, e li gen pi bon krèm, e li gen pi bon savon. E pou ti mesye mòl yo, pou ti mesye k pa ka kanpe yo. Depi nou wè fanm nou vini, oh cheri anvi m te anvi w wi. Nèg yo blofè. Depi nèg yo vini rapid, oh cheri m te anvi w wi. M gen lontan m t ap panse avè w. E konsa nèg yo fè l. Yon nèg tankou jèn, yon jèn ti gason tankou John Kerry Smith, zewo nan bann. Yon nèg tankou Greg Promo Instagram, zewo nan bann. Lè w wè yon nèg tankou Atis Punch k ap jere yon rezidans, Atis, Atis Punch pa gen bann. Kounye a, lè w wè yon nèg tankou Atis Punch k ap jere yon rezidans nan Miami, e nan kote Atis Punch tonbe a la, li pa fasil. Pa mwen k ap pale mesye. Kote Atis Punch tonbe a la, misye pa fasil. Lafanmi misye ap frape. Fò Atis Punch ap frape maten, midi e swa pou rezidans sa. E ann priye pou misye. Ou konnen, ou konn kote dlo pase l antre nan joumou. Men ann priye pou Atis Punch. E nouvèl ki vin jwenn mwen, bann Atis Punch pa bon. E Atis Punch sou Miami, e se yon grenn nimewo pou rele. Lady Douce, Lady Douce. E lè w konn tankou Ti Paul Demespin, k ap kondi truck, k ap dòmi nan truck, k ap leve nan truck, ki zewo nan bann. E Ti Paul Demespin, solisyon an se Lady Douce. Lè w konn tankou Mas Doudou an Ayiti k pa gen bann. Lè w konn tankou Oky James, zewo nan bann. Lè w konn tankou Dabens Chéry, zewo nan bann. Ti mesye, mesye, tande byen, mesye. Ti mesye, mete solisyon la, mesye, solisyon la. Solisyon se ledi 12 pou nèg ki pa gen bann yo, e la pou n ale. Yon nèg tankou Universal, podyab, Clifford Chancy, podyab, yon nèg tankou Ti Mòy. Yon nèg tankou Ti Mòy, zewo nan bann. Yon nèg tankou Bob C, Bob C, zewo nan bann.